Plase mwen kwa. Bezwen yon disip pou ki nan do m. Bon, avan ke nou chita, e apre gwo travay sa ke Letènèl li te rann ke nou sot fè la, nou pa kapab rete pou nou pa di Bondye mèsi. Avan ke nou chita, n ap priye Bondye pou nou kapab di Bondye mèsi pou sa li sot fè pou nou. Paske san Letènèl, konba sa a. Konba sa a pa t ap kapab fèt. Amèn. Sè nou, priye pou nou. Senyè, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou bonte w, mèsi pou mizèrikòd ou. Mèsi pou favè ke ou fè nou, Senyè Jezi, ki fè nou menm, jouk nou menm tou, nou ka priye pou yon maladi, jouk nou menm tou, avèk priyè nou, maladi an kapab fè mye. Dòk Poutè! Mete pouvwa anndan. Rele twòp poutè, twòp poutè jwenn swen mwen. Gason m, avanse. Mwen rele w pou yon misyon. Misyon m genyen, tè sa a se pou nou l ye. Forè a se nou k dirije l. M ap ba w yon misyon. Tout disip mwen yo, w ap sou tèt yo. W ap la pou pase yo lòd. W ap disparèt lè w vle. W ap bay pwoblèm a tout moun ki vin pou pran tè sa. Kèlkeswa moun nan, se pou kenbe l la. Fè sa w vle avè l. Si w konnen w ap gen pitye pou li, mennen l ban mwen. Men nou konnen, Senyè, pa pwisans ou, pa fòs ou, w ap fè de bagay nouvo, w ap kontinye mete gras ou nan nou, w ap kontinye envesti gras ou nan nou, Senyè. Nou pa priye w paske nou bon, men nou priye w paske ou se yon Dye reyèl, tout sa ou di, ou pwouve l. Mèsi papa paske ou fè nou rive lakay nou an byen e tout bagay te pase byen. Nou rann glwa a ou menm sèl. Amèn. Amèn. Ok. Chita. N ap kontinye etid la. Wi, n ap kontinye. Epi, nou konn sa k te pase. Lè nonm nan panse ke gerizon l se te nan pisin nan l te ye. Epi, Jezi parèt, li di nonm nan konsa, Kisa w vle m fè pou ou? Ou konn sa nonm nan te reponn Jezi, li te di, Senyè, m pa gen pèsòn. Li di Jezi, M pa gen moun ki pou leve m lage m nan pisin nan. Paske chak lè zanj lan desann, pisin nan ajite, gen yon moun ki dyanm pase m ki geri. Epi Jezi Kris di nèg la, Gade, leve pran nat ou mache. Epi nèg la te geri pou la glwa de Dye. Sa vle di ke nou konnen ke Bondye n ap sèvi a, se yon Bondye ki gran, pa gen anyen l pa ka fè, reyèl. Sèl bagay se fè Bondye konfyans. Aji fwa w. Epi travay la kòmanse depi jodi a. Tande gason m. Ok. Se nèg sa yo se disip ou. Ou ka pase yo lòd jan w vle, jan w wè m di w la. Epi tèt frèt. La nou bezwen 2 fanm. Nou pral kreye 2 fanm avèk pouvwa nou genyen. 2 fanm sa yo, youn ap on prens, youn ap on rèn. Youn ap la avè m toutan pou fè travay nou nan forè a. Paske forè a, forè a gen mèt. Farini, Nata. Avèk pouvwa m genyen, m kreye de medam sa yo. M kreye nou pou yon misyon, leve tèt nou! M pa sèvi avèk zonbi isi a. M kreye nou pou yon misyon. Misyon nou se jere forè a. Forè sa a, kèlkeswa moun ki ap vini ladan l, nou dwe konbat yo, arete yo, mennen ban mwen. E an menm tan tou, nou pral mete nou nan twoup la. Kanpe la ou menm. Kanpe la. Jodi a, m kreye nou. Gen 5 disip. Gen Gen senk disip, gen de boulay, gen 30 poutèt. Mwen gen Queen King. Mwen gen Princess Farini. Mwen gen Princess nan tab. M kreye nou pou yon misyon. Misyon pa m se jere tèritwa sa. Kèlkeswa moun nou jwenn k ap bay pwoblèm, nou dwe aji avèk yo. Si nou pa aji avèk yo, se nou menm k ap pase nan plas yo. Depi jodi a menm, m pral kòmanse dispatche nou nan tout zòn nan. Tou senpleman, nou genyen sou tèt nou.